Se pa yon sekrè pou pèsonn, enfòmasyon yo moutre gen anpil moun k ap viv avèk yon syèk anndan peyi a. Se ka Marie Thérèse Coralie Charles ki gen ti non jwèt li Tètè, ki fèt nan lane 1918 nan komin Mowon, ki kontinye ap viv avèk twazyèm jenerasyon l. Dimanch 2 desanm 2018 la, fanmi ak zanmi Marie Thérèse Coralie Charles te vin selebre avèk li santyèm anivèsè nesans li. Se te okazyon pou Tètè rakonte nou ti istwa sou lavi l. M al lekòl, te fè sètifika. Lè m fin fè sètifika, nan peyi nou, pa t gen lekòl segondè. Epi, mè a wè, li di m pa ka rete konsa. Li pran m mete avèk li, li montre m fè lekòl. M fè lekòl avèk mè a, bon, lè m vin bon, mè a yo anplwaye m. Men ak la kòb pa l, paske Leta pa t peye m lè a, ak kòb mè a ki te peye m, ti kòb konsa, si m kwè se yon 5 dola. M te marye a 21 an. Mari m se te gad Dayiti l te ye. Bon, ou konnen gad se moun yo ki te bò isi, bò laba. Li pa te rete ak yon sèl madanm. Epi l kite m l ale. Marie Thérèse Coralie Charles gen sèlman 2 pitit. Li se fran katolik, Tètè pa gen pwoblèm vizyèl. Li fè konnen li ka regle tout aktivite l. Pi gwo pwoblèm li genyen, se ti doulè nan jenou ak tansyon. Men li toujou pran medikaman l ak tan, sa ki pèmèt l ap fonksyone san pwoblèm. M lave, m pase. Se sèl bò dife, yo pa vle m al nan dife. Yo di m pou aksidan, yo pa vle m al nan dife, m al kwit manje. Men apre sa, m fè tout travay mwen. Grann Tètè pa t rate okazyon pou l te pale de sa ki te make l pandan vi l. Tètè eksplike se byen li te konn fè ki fè l jwenn benediksyon sa a, pandan l mande jèn yo pa sispann fè sa ki byen. Si m te fè mal, m pa ta la, Bondye pa ta ban m 100 tan an. Paske m te viv. Se Bondye ki konnen sa m fè. Se Bondye ki konnen poukisa l gade m la. Paske chak jou, m konn fè 2 wozè, 30 dizèn chaplè pa jou pou tout moun ki ap soufri. Tout malere yo pa ka manje, k ap mache mande. Lè m wè moun yo avèk vye twal nan men yo ap pase devan machin yo ap siye yo, sa blese m. Yves Charles ki se yon jèn nan fanmi an ki toujou selebre anivèsè nesans li menm dat ak Tètè, epi Louis Jean Sarah k ap viv nan kay la ak Marie Thérèse, pwofite dekri bon kè ak konpòtman grann Tètè te toujou genyen avèk yo. Nou te anpil jèn, anpil kouzen ki nan lakou a. E li menm li te manman nou tout. Se te yon moun ki gen lanmou pou tout moun, respè pou tout moun, tout timoun, on était plus d'une trentaine. Se pa sèlman 10 pitit pitit ke li te gen, te leve pou kont li. Tètè, tout bagay, li djanm nan tout sa l ap fè. Li nan tout aktivite l, li lave pou kò l, li pase pou kò l. Dèfwa, m konn ap fè manje, Tètè tyen aske pou l netwaye legim pou mwen, pou l triye pwa pou mwen. Se mwen ki di Tètè, non, se pa laj ou. Pandan okazyon selebrasyon santyèm anivèsè nesans Marie Thérèse Coralie Charles, divès zanmi ak fanmi te pwofite pot kado pou Tètè, yon mannyè pou make dat sa a epi montre l lanmou yo gen pou li.